Je crois que les conseillers du président, eh bien, en travaillant avec le président, eh bien, ont toujours justement conseillé au président le dialogue et le président a fait de cette année une année de dialogue. Mwen menm gen de konseye ki rele m, gen entènasyonal la ki rele m, nou esplike yo ke nou vle on depa òdone e imedya. Nou pa nan negosye a prezidan Jovenel. Mwen kwè ke jodi a, li tan pou ke senatè yo konprann qu'ils ont en main, hein, la sortie de la crise. Démission. Le président de la République a été élu pour 5 ans. Démission. Si vous voulez maintenant gérer, vous devez attendre la fin des 5 ans pour aller aux élections et pour pouvoir maintenant gouverner. Ah non, n ap kontinye la mobilisation permanente, n ap fè tout sa pou nou fè jiska la désobéissance civile, mais le président ne pourra pas rester. Moun k ap rele pou prezidan ale a, se moun sa yo ki vle dirije pa dekrè. Paske lè prezidan ale, premye minis ale, lè sa a w ap gen yon gouvènman tranzisyon, e gouvènman tranzisyon an. Tranzisyon sa a, fò l diferan de lòt tranzisyon yo. Se jisteman le fort des gouvernements de transition de.